like a Hellcat. Menm ki bò w ye menm? M abite Carnapevert. Ki bò? Carnapevert. Ok, ban m yon ti fransè pa egzanp. Thank you. Thank you. Wow! Laisse-moi passer. Laisse-moi passer. Très Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? Très bien. Tu n'as pas entendu dans la oreille. Comment? Tu n'as pas entendu dans la oreille. Comment? Tu n'as pas entendu dans la oreille. Très bien. Kisa ankò ou ka di ankò? Je dis, tu n'as pas entendu dans la oreille. Kilè w sot la? Ou kounye a w sonje w gen madanm? Ah, cheri, pa fè sa, cheri. N a diskite bagay sa anndan, ok? N a diskite. Non! Rete la, wi. Men sa k pase, cheri, sa w vle m fè? Ok, cheri, pa gen pwoblèm, m ap di w kote m te ye. M ta byen renmen konnen kote w te ye. Cheri, j'étais à Port-au-Prince. Oh! Ou pa t janm di m si w te gen tè Pòtoprens mwen menm. Eh, gad yon pawòl mesye. Moun ki dwe m yo, m ap site non nou. Nè boule m, wè lè w razè, pa gen lè w sonje moun ki dwe w konsa. Nè kraze m. N ap ban m kòb mwen wi. Féminin de mouton. Mouton ye. Mouton ye, très bien. Féminin de coq. Kotye. Kotye, très Ok, ok, très bien. Ok, féminin de président. Prezidansye. Prezidansye, très bien. Féminin de premier ministre. Dezyèm minis lan. Dezyèm minis. Très bien, très bien. Enben, féminin de sénatè. Senatris. Senatris, très bien. Féminin de député. Depite. Depite, très bien. Féminin de magistrat. Majistre. Majistre, très bien. Féminin de kazèk. Kazik. Kazik. Vwazin. Wi vwazin. Kòman w ye la? Mwen byen, e ou menm? M pa pi mal non, e lasante? A nou la, n ap bouje w konnen. Manje a kwit? Wi l bon wi, separe m pral separe l la. Bon, al pran ti bòl met pou ou. Vwazin, vwazin mwen, m vin a tout bòl mwen. M vin a tout bòl mwen pou m al manje lakay mwen. Paske nou gon mòd, lè w wè moun manje lakay nou, lè nou kwaze moun nan nan lari, nou di moun nan konsa konn li konn manje lakay. Si m al manje lakay mwen, ou pa ka fè frekan pou di m konn manje lakay ou. Rete. Men bòl la m ap vwazin mete ba mwen, m lakay mwen. Bat mwen fini, oh. Nou gon mòd nou sou moun bò isit la, mwen m k ap kase met nan men nou.